Men sa m ap manje, m pa ka manje l. Men sa m ap manje, m si tèlman santi m gen pwoblèm, m fin resevwa yon nouvèl kounya la. Èske se vre Facebook fèmen, TikTok fèmen, èske se vre YouTube fèmen vre? Èske nou wè koze mesye? Chita kou moun ye la, e ou pastè Goven nan? Wi, se mwen menm. Se sa avan di moun yo pale m de ou. Se yo pale w de mwen? Yo di m pastè Goven pa t konnen, kounya la pandan mwa mwa vin la m te wè vizaj la. Bon, se nan zòn nan la, ou konnen legliz mwen pa dèyè a la. Li pa dèyè legliz ou a ye? Pa dèyè lòt bò a la. Pa gen pwoblèm. Tande. Gen anpil fidèl bò isi. Ou gen anpil fidèl bò isi a? Anpil fidèl. Pa gen danje, men pastè, yon mesaj m resevwa la. Pa gen lanmò, pa gen maladi ka grav. Ou di m non. Pastè, m ka ba w nouvèl la. Ou ka ban m nouvèl la. Ou si m ka ba ou l. Ou kapab ban mwen. Depi e pa mwen, depi l pa tèlman move nouvèl. Depi l pa tiye w. Non, depi l pa tiye m, mwen ban mwen. M mèt ba w nouvèl la. Wi, men m fè maladi kè. Pastè, nouvèl sa si m ba ou l, w ap tou mouri wi. W ap fout tou mouri si m ba ou l wi. Kòman sa? Kòman sa? Pastè wè ti mango sa. Oh shit! Hey! Pastè, sa fè ya, ou pa fè kè. Non, m pa tèlman. Sa pral depan de nouvèl la. Sa pral depan de nouvèl la. Wi, sa pral depan. Depi si e ta manman w ki mouri tou, li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm, li pa pwoblèm paske nou konnen li te la pou l mouri. Enben pa gen danje, men pastè konn sa k pase. Facebook fèmen, TikTok fèmen, YouTube fèmen. Kisa w di m la, Siprano? Men nouvèl la. Siprano. Sa w gen la, pastè? M pran kou. Ki kou gen la? E de chantè pale. Se sou Facebook, TikTok m fè. Alòs ki gen isi mezanmi. A ou nèg yo. Ni YouTube. M pran kou. Ki kou pran la? Kou dèyè ou kou devan? Non, non, non. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. John ranje kamera sou mwen John ranje l John. John John pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon? Ok. Pa kòmanse tranble la a non rete an plas. Oh! Se tiktok yo mete yo. Bon isit m pè nèg isit. Nèg gen isi. Nèg isi yo anpil. Men sa ke tye Mwen m konprann bagay la son bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fon priyè. E sa fè ri men se vrèman malere retounen nan kòb ou tande. Men se li se li k ap fonksyone. Se li menm k ap fonksyone. Se sou li m fè ti kòb mwen. Men se kesyon sa w ap poze m nan m pa konn ki jan li ye. Paske se sou li, ni Facebook, ni YouTube, se bagay lontan tap di, monchè, monchè m kite legliz. Pastè m sispèk yon bagay, tann, tann pastè, tann poko ale, poko ale, poko ale pastè, kounya si w ale mwen menm sèl bagay pastè m ap pran fidèl yo. Depi w ale w kite m ap pran yo. Mèt pran yo, mèt pran yo, pa gen dèyè mèt ale, mèt pran yo. Ou mèt pran yo. Mezanmi, gad yon koze nèg yo. Kounya la wè bagay la pèp ayisyen. Gade wè bagay la pèp ayisyen. Kounya la pou ti Facebook, pou ti TikTok ki fèmen ak tout wè, avèk tout Instagram.